Oh. Frè m. Sa k gen la? E bon afè bib nan men w. Sa k pase w? Ebyen, Jezi vire bagay yo. Kòman Jezi? Sa w ap di m la? Pale klè m konprann ou non. Kòman Jezi vire bagay yo? Men Black, m di w Jezi vire bagay yo. Jezi vire bagay yo. Sa yon pwoblèm? Poko, poko, poko. Sa vle di jan w ye la legliz ou soti? Jan m ye la, si se legliz m soti, e ou menm jan w ye la kote w soti? Si m sot legliz m fè pi bon chwa ke ou wi. Sa vle di, sa vle di on trayi dyab la vre? Ki trayi dyab w ap pale m la? Ki dyab? Mizè dyab la pase avè nou, pou valè mizè dyab la pase avè nou, ou trayi dyab la vre. Kisa w Se pou di valè, se pou di ki mizè dyab la pase avè w, men se pa avèk mwen menm. Men lè papa m te konn ap travay pou dyab la, pou li te fè edikasyon nou, se sèl mwen li te konn fè pou li. Sa se dwa papa m pou l te fè edikasyon m paske l te fè m, se li k te fè m. Se li k papa m, li te, se dwa l pou l te okipe m. M pa t bezwen konnen ki kontrandi kote l te jwenn lajan ak kote l pa t jwenn lajan, bagay sa pa t gade m. M pa bezwen konn si papa m te dyab, si l pa t dyab. Men mwen menm papa m te fè m gen chwa pa m. Papa m te fè chwa pa l, kounye a m gen chwa pa m. Pou valè mizè, pou valè sa dyab la fè pou nou, trèt dyab la. Tonnè boule m, tonnè boule m frè m dyab la ap manje w. Ou wè sa w fè la, w ap peye sa trè chè. O non de Jezi m ap sèvi a. Ke dyab ou a, ke pawòl sa w di a san zefè. E tonnè kraze m E se ou l ap manje, se ou ki esklav dyab, mwen m pa esklav dyab. Lè dyab la ap manje w, mwen m p ap ka fè anyen pou ou. Ou menm, lè dyab la ap manje w, pito w di w ap kouri vin jwenn Bondye pou Bondye fè yon bagay pou ou, men se pa pou mwen w p ap ka fè anyen. Nan plas ou ye la, se ou k apral gen pwoblèm pi devan, men se pa mwen. Moun ki renonse ak peche, ki renonse tout vye bagay sou tè sa, ki di wi ak Jezi, yo gon yo gon on byennèt ki rezève pou yo. Men ou menm, kè m fè m mal pou ou. Si se mwen ki te ou, m te fè on lòt chemen, men. Depi lè m ba w nimewo w pa janm rele m, jodi a w resi rele m. E pa fòt mwen babe, telefòn mwen te gen pwoblèm. Ok. Se sa fè m pa t ka pale ansanm avè w wi. Telefòn ou te gen pwoblèm. Telefòn mwen te gen pwoblèm babe. Telefòn ou te gen pwoblèm. Pwoblèm oh, pa fè sa cheri, m pa ka ba w manti. Jiska mentnan wè toujou gen pwoblèm wè. M renmen pale men telefòn mwen te gen pwoblèm. Lòt fanm w ap rele w. Non cheri pa di sa babe. Oh lòt fanm babe. Sa vle di sèl mwen gen. Pou jan ke m renmen w sa babe. Oh pa di sa man. Oh manti. Cheri serye. M pa kwè nan. M pa t kwè m babe. M pa kwè nan. Babe m pa t kwè m. Bon w pa menm moun legliz menm gad jan w abiye. Cheri oh m pa bezwen moun legliz direktèman non. Ou pa moun legliz menm. Ah kounya w chaje fanm deyò a wi. Non cheri sèl ou m gen babe. Sèl mwen gen? Sèl mwen gen. Bon m sot ap pase talè a la gen youn ki di oh men kotri wi. Non moun nan ka jis ap chache yon relasyon. E vre? Konprann non? Konn depi son atis moun ap chache yon relasyon cheri. N ap toujou di l, yon relasyon n ap chache. Ok. Donk konn se sèl ou menm m genyen. E kòman aktivite yo? Anfòm e kò yo? Anfòm, m anfòm wi. Mwen de jou an jou ap vin pi bèl, pi anfòm. Ni ou menm tou wi. Bon, si. E ki wap bay la egzakteman wap sòti la? Bon jis, m te wè w rele m, m jis ou te ban m yon randevou epi m pase kote w men e pa kote w dirèk dirèk m vini non. M jis ap rive kote yon zanmi m anba, lè fini m pa di manman m kote m prale tou paske w konnen w rele m, manman m poko konnen si m nan relasyon avè w. M pa di manman m kote m prale, m jis m di m ap rive kote yon zanmi m anba la. Wi, men w prale bò kilè w ap tounen la ankò? Bon, m pa konn a kilè m ap tounen. M pa ka di w a kilè m ap tounen. Men m panse ke, bon, lè w tounen fò m ta wè w wi. Bon, nou ka wè. N ap wè kanmenm. Kòm ou gen nimewo telefòn mwen, se jodi a w resi rele m, n ap tèks. Non, m di w sa ki te pase, m bezwen jije l mal. N ap tèks. Telefòn mwen te gen pwoblèm. Anben, w a ekri m. Dakò, manman. Nenpòt lè w bezwen m, w a ekri m. Dakò, manman. Anben, m ap fè w rive kote zanmi m nan. Pa gen pwoblèm. Chemen w pran. Konnya konnya ou pa gen lapèn a tèt ou, dyab la pral manje? Non, konnya ou menm, ou ka gen lapèn pou tèt ou. Tande byen sa m ap di w la, chèche gen lapèn pou tèt ou, pase gon kantik ki di avèk Jezi pa gen lamò, se fèmen zye w ouvri lòt bò. Men ou menm, si w kite dyab la, men non plis ke jan w ye la, kè m fè m mal pou ou anpil vre. Kijan m ye? Kòman w wè m ye? Sa vle di w santi jan w ye la w alèz. Kòman m ye? Enben, m pa alèz. Jan w ye la w alèz. Enben, si m pa alèz, ou pa alèz. Paske m pote mouchwa m pou dyab mwen. Ou pote pou nèg pa w, nèg m tande k rele Bondye a. Nèg ou tande k rele Bondye a. Si m pa alèz, ou pa alèz. Black, w ap gen bezwen Bondye yon lè tande. Jodi a w ap trete Bondye de nèg ou tande k rele Bondye a. Men w ap gen bezwen Bondye. E lè sa a tou, Bondye ap prè, l ap de bra l louvri, l ap tann ou. Se la men ou te ka, ou te ka touye nou tou. Paske nan Kolosyen li di, Bondye fèmen je l sou tout tan nou te pase nan inyorans yo, men kounye a l rele nou tout kote nou ye pou nou tounen vin jwenn li. Ou konn sa k pase? M espere ke w pran Jezi kòm Sovè pèsonèl. Ou konn sa k pase? Jounen jodi a w chwazi w trèt nou, trayi nou. Apre jodi a, ou mèt bliye si m avè w te frè. Bliye si w avè m te frè? Ou mèt bliye si m avè w te frè. Apre jodi a. Dye swa louwe. Paske ou trèt mwen, ou trèt nou, se menm jan ou te ka touye nou. M pa t trèt ou paske m pa t janm fè menm pati avè w. Antouka, bòn vwayaj frè. Bòn vwayaj osi. Nan wout ou ye a si l bon pou ou. Tande, bliye si m te frè w. Men Bondye deja ban m frè deja, m pa gen pwoblèm. Kounye a mwen avè w, n ap viv tankou de etranje. Nou pa, m pa gen pwoblèm sa. E m ap toujou di w sa, Jezi renmen w tande. Men dyab la renmen w tou wi. Oh, bonswa bèl ti. Bonswa mesye. Kòman ou ye? M anfòm e ou menm? Anfòm, trè byen. Bon, anfèt, pou la premye fwa m rankontre yon gars konsa ki bèl. E vre? Ah wi. Anchante. Non pa m se Anna. Non pa m se Esther. Ok, Esther. M kontan rankontre w. E mwen menm tou. Ah, ah, eskize m wi, paske mwen te sou chemen wi. Se ki kote w abite? Bon, m abite, m abite pi wo a la. Ou ka ban m adrès la, m pa konnen, m ap pase yon jou. Bon, kòm m poko twò konnen w, m poko ka ba w adrès la. Men yon jou n ap rekwaze ankò, m ap ba w adrès la trè byen. Ok. Brèf, Esther, eskize pou la premye fwa, m pa te, se pa yon bagay ki osi fasil non, men kòm pou la premye fwa nou rankontre, ou pral twouve sa biza, men kòmsi m santi m atache pandan m pa rankontre avè w la. Ou ka rankontre avè m men m pa moun pa w la. Bon, fèk pa di sa. E pou mwen, moun pa mwen. E vre? Pa panse sa. Ou oblije panse, Esther. Ou ka panse, men pou mwen, m pa moun pa w la. Bon, anfèt, mwen selibatè, donk m ap viv sèl. Swadizan. M ka di m lekòl, m ap aprann kèk bagay. M bezwen moun pou m fè vi m, pou m fè wout mwen. Bonswa. M pap kite pwen an tonbe, m pap kite pwen an tonbe, dyab la ka manje m pwe. M pap kite pwen an tonbe, m pap kite pwen an tonbe, dyab la ka manje m pwe. Ah, ti gason! Ou nan kay la, ti gason! Mèt Feray! Ah, gason! Mèt Feray! Gason! Jodi a m vin nan pye w, mèt la. Ah, m te konnen w t ap vin nan pye m, gason. M pran tout fòs mwen, tout seryezite m, tout kouraj mwen pou m sèvi w, pou m travay pou ou, pou m pran plas papa m nan. Ah, gason! Isi, m pa jwe non, gason! Jodi a m vin kote w, mèt la, m vin nan pye w. Jis, m bezwen pou w ban m fòs, pou w ban m anpil pouvwa, pou m konbat avèk tout advèsè m yo, tout moun ki vire do ban m yo. Mwen deja ba w fòs deja, gason. M wè, m wè lòt ti gason an. Ha, m ap ba w nouvèl sa pou w ba li pou mwen. M wè lòt gason an fon derespektan. M jis vle akonpanye m. Pou m byen di w, mwen pa selibatè. Mwen gen mennaj, menm si manman m poko konnen, men manman m son moun levanjil li ye, depi l konnen, bon l ap touye m nèt. Paske li pa vle m nan move bagay, nan lari, nan vye, li pa vle m patisipe nan bagay sa yo. Ok, anfèt, sister, ban m di w. M pa gen pwoblèm ou gen mennaj. Men sa pa ka anpeche m renmen w konsa. Bon anfèt, sa m santi a vrèman fò pou ou. Sa di m gen yon lanmou. Kòmsi s on moun m te gen iks tan rekonèt. Pandan sèl jou a, m gentan analize anpil bagay nan ou. Jis fè m favè. M p ap kapab. Pa di m fè w wont non. M p ap kapab. Mwen dakò, Steph. M te kontan rankontre w. Pa gen pwoblèm. N a ankò. Men pa bliye, Andy toujou la. Pa gen pwoblèm. Sa pou ba li pou mwen. M wè lòt gason an fon derespektan. M wè l vle antre nan konkirans avè w. Sèl bagay, m pral ba w yon bagay. Avèk sa m pral ba w la, w ap ka fè letou dimonn. E tout pouvwa ke m ap ba ou yo, gason, depi l nan men w, ou p ap pè anyen. Tounen fas ou vè sid. Depi w vin nan kay la, sa w jwenn se pou ou li yo mèt pran gason. M ale, m ale, m ale, ale, m ale! Ah bon, konnen, ou m pa wè monchè, bon ou lage baz men. Ah m la, ou konnen lè nèg pa chita men. Ah, sa k regle men? Ah, ou konnen nèg la. E kwa w ap bay la? Anba la, m ta rive la, bon m tou m poste la men. Ah men poste men, la m poze. Bon, chita la, m poko tou la men. Ou konnen m chita konnen si gen bagay monchè. Ou wè kèk fanm l ap siveye la. Kòmsi w te konnen. Tèt chaje. Yo men. Bon ti fanm nèg, m tèlman renmen anpil. Ti manzè rete pi wa la. Nan ki blòk li rete la? Pi wa la, manzè rete. Se sèl bò kote m manzè. Bò kote manzè m ta ye. Manzè fenk vini nan zòn nan? Bon, wi, bon, kèlke minit, kèlke tan la. M pa konnen men. E vre? Pi wa la manzè rete. Se ou di, men ou k ap fè koze isi pa vre? Ti mawozo m ye papa. Gen bagay nan men nou pa bò isi. Mwen ti pa jwèt. Li pa gen kèk zanmi kòmsi pou ta akonpaye m, men pou ta pataje m menm. Bon, m pa konn si l gen non, bon, m ap pale sou sans lan avè l. M pa konn si l gen, bon, nan pa gen zanmi. Yo, ann kite pou yo ann bò pati tande men. Yo, avè men, pandan m pral konbat mwen an men. Ou konn moun diri ki anba a la? Sa k pi wo a la? Yes. Pandan m ap desann men, gon kafou anba a men. Ou konn patnè k rele Black Solo a? Ah, m konn misye wi. Patnè papa l te mouri, pa l mouri, papa l. Misye, papa se gwo malfektè papa misye te ye menn. Papa misye mouri menn. Malfektè, malfektè te ye menn. Bon, mwen wè papa misye mouri, m panse misye t ap pran lòt chimen, m wè misye menm plas la. Pandan m ap bat nan kafou a, m wè misye ap fè yon pakèt bann simagri nan kafou an menn, trase vèvè, bay bay. M pa kache di w bòs. Misye tèlman vin bay pwoblèm nan zòn sa frè m. Timoun pa ka mache nan nwit, wa. Yo, misye bay pwoblèm nan zòn nan menn. M pa kache di w papa, mwen m pa fè okenn reyaksyon frè m. M wè misye papa, m poum pete kouri frè m lage pye m papa. Fò n ta chache jan pou nou elimine misye nan zòn nan menn. Misye bay pwoblèm anpil nan zòn nan menn. Elimine w di m frè. Wi, imajine w mesye, nou ap mache 7 è, 8 è nou pou n nan zòn nan. Pou n pa ka mache, misye ap vin ak bann chanpwèl li, tout li bay nan zòn nan menn. Fò n pa ka mache menn. Fò n elimine misye monchè. Kijan n pral fè pou n elimine la misye la? Monchè pa met granmoun sou mwen nan elimine misye. Nou pa menm, e bay malfektè ki pou kontre avèk misye menm pa nan domèn sa frè m. Levanjil frè m ki pou kontre avèk misye. Non, se konsa, gade, gade. Nenpòt jan nou ka pran misye. M pa avè w non papa. Nèg sa yo menm.